M te gen yon lavi de mizè ak povrete. Non pa m se Erondi Andrade, mwen gen 42 zan e m pa t gen anyen. M te viv nan yon kay kote ke li mal anpil. Li piti, lèd, tout bagay ki mal nan kay sa a. Chak fwa lapli ap tonbe, dlo ap vini pi wo, antre sourit, nou pa t gen twalèt pou nou itilize anndan kay la, nou te bezwen soti ale deyò kay la pou nou fè sa nou bezwen an. Epi nou dòmi plen ak okipasyon nan tèt nou, paske chak fwa lapli tonbe, dlo a vini pi wo e antre anndan kay la. Mwen sonje ke nou te bezwen mete yon fè nan pòt kay la pou nou fèmen. Nou te pase wont anpil, anpil, anpil. Lè m gen pou m dòmi, m pa t konnen kisa pou m fè, paske m pa t gen kote pou m dòmi, m pa konnen kisa pou m fè, paske chak fwa m soti pou chache kèk bagay ki bon pou m avanse nan lavi mwen, m pa t gen kondisyon pou m avanse. Mwen dòmi nan yon jou, nan lòt jou, mwen reveye e m panse konsa, kisa m va fè? Paske m gen yon frijidè ki mal anpil, gen kèk fwa m te bezwen mete katon atè pou nou dòmi, paske nou pa t gen kabann pou nou dòmi. Nou ta pase yon gwo wont. Nan tout sa ki nan lavi mwen, fè m pase wont. M pa t gen rad, m pa t gen kondisyon pou achte yon soulye. Mwen te viv nan yon gwo povrete. Te gen kèk fwa m te al nan mache pou m ranmase sa ki reste pou nou manje, paske gen kèk fwa nou pa t gen anyen pou nou manje, nou t ap pase grangou. Sa te yon lavi de madichon m te viv, konplètman destriksyon, men visye, mwen te visye nan dwòg, nan sigarèt, m te soti ale nan kèk kote pou m kouche ak nenpòt ki fanm. Bon, mezanmi, m te viv ak kèk bèt ki antre nan kay nan. Ti kras manje m sere anndan kay la, gen kèk fwa yo manje. Sa vle di m pa t gen anyen, m pa t gen kondisyon pou genyen anyen nan lavi mwen. Paske sa se te yon lavi de povrete total, total, total. Te gen kèk fwa, m t ap fè yon ti travay, yon ti mete jou, m pa t genyen kanè siyen. Se gen kèk fwa, m pentire yon bò, m pentire nan lòt bò, e ti kras kòb m t ap touche, m touche kèk kòb pou m achte ti bagay pou m mete anndan kay la. Nan lavi m te viv la, m pa t gen okenn kondisyon pou grandi nan lavi a. Bon, jiska nan yon jou m te konnen yon moun, m te menaje l, epi m te gen volonte pou marye ak fanm sa a, epi li te di m konsa, kijan nou va marye si w pa t gen anyen, si lavi w konplètman san anyen? Se konsa lavi m te ye jiska nan jou mwen rive. M te rive nan Legliz Inivèsal. Lè m te rive nan Legliz Inivèsal, vizyon mwen te kòmanse louvri. Bondye te kòmanse ban mwen opòtinite, ti pa ti pa m konkèt yon bagay, konkèt lòt bagay, paske m t ap travay pou lòt moun, e te rive yon jou, fanm nan te di konsa, m va fè yon papye e m va ekri non ou ak nimewo telefòn ou pou ou soti e pataje ak lòt moun pou moun rele yo pou gen travay. Kèk moun ki betize m, men m pa okipe de sa, m kontinye, e Bondye te ansenye m travay, m te avanse ti pa ti pa ti pa, ak fidelite sou lotèl Bondye. Bondye te fè moun fè m konfyans, epi m te kòmanse avanse, avanse, nan yon jou m te kòmanse bezwen rele moun pou travay pou mwen, e chak fwa m te kenbe fèm nan fidelite ak Bondye, travay mwen kòmanse grandi. Ban m di w, bagay la pa fasil ditou, men atravè fidelite mwen sou lotèl Bondye a, Bondye ban m anpil kondisyon. Mwen menm ki te gen yon rèv pou m marye, m marye ak madanm mwen, m te reveye gen yon bèl kay, jodi a m gen yon bèl kay. Nou te refè e mete tout bagay anndan kay la nan jan nou te vle fè a. Mwen gen yon bèl twalèt, O, mezanmi, lè m antre nan twalèt sa, mwen sonje kote Bondye te retire m. Mwen te gen yon twalèt deyò kay la, yon bagay ki lèd anpil. Jodi a, mwen gen yon bèl kay ak yon bèl twalèt, tout bagay nèf nan jan nou te vle, nou te reveye pou tout lavi nou. Nou gen, se pa sèlman yon sèl twalèt, nou gen de bèl twalèt nan kay la, nou gen yon bèl kay. Bondye te ban nou kondisyon pou genyen machin. Jodi a, m gen kondisyon, m te gen kondisyon pou achte yon teren nan yon bèl kote bò lamè a. Kounye a la, n ap bati yon lòt kay, yon bèl kay bò lamè a. Mwen menm, m pa t gen etid, m etidye sèlman jiska dezyèm. Men, kounye a la, m ap bati kay pou moun ki gen anpil etid, moun ki enjenyè jodi a, yo travay pou mwen. Nan tan lontan, m pa t gen yon ti kay. Jodi a, m ap bati kay pou plizyè moun, moun ki gen etid, moun ki gen fòmasyon, moun ki gen plis kapasite pase m. Jodi a, men gen benediksyon de posesè du syèl la e de latè a.